Cho! Cho, e kòman ou parèt la, man? Ah, monchè, ou konnen, you know, you know. Yo, man. On pwojè cho m gen la, man. On pwojè cho m gen, man. Ok. Ah, monchè, m gen m kite peyi a, man. Kòman? Nan bwouwèt w ap vwayaje oubyen? Bon, dat w ap di w ap kite peyi sa a? Wi, monchè. Kòman ou kite peyi nan bwouwèt? M di w m ap kite peyi a. Nan bwouwèt? M ap kite peyi a, monchè. Ah, de koze nèg. Genlè w konn se bwouwèt disèl a grann w la. Padon, w ap vwayaje? Monchè, an nou ba sa bak, tande, man. Yo, bagay yo pa fasil non konsa, non. Macho! Men moun an yo! Men moun an yo! Isit, monchè, men baby ap vini. Yo! Ou wè ti tchwi sa menm? Yo, pa pale fò pou pa tande non. Ou wè nan zòn nan, ou wè nan zòn nan. Fasil, li fasil. Ou senpleman parèt pou depoze sou li. Men pi gwo sekrè m ap ba w, ou di 3 mo, epi m bay babin nan. An pou tout deja. Sèl babin nan w di wi nèg. Sèl babin. Sèl babin. Pa pale, pa pale. M pral travay, m pral travay. Ale, jwèt nan men w. E ti pitit. Laisse-moi me présenter. Je suis Izukio Balewa. E jan w ka wè l la, m trè renmen wè w. Oh! No, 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 no. M tiye macho jodi a, m tiye l.